Yon wa ki genyen 10 chyen sovaj. Li itilize chyen sa yo pou si youn nan sèvitè l yo ta fè yon erè, pou li lage l nan mitan chyen sa yo pou chyen yo devore l. Gen youn nan sèvitè yo ki bay yon opinyon ki pa vrè. Wa a fache, epi wa a di konsa, Lage misye pami chyen yo pou chyen yo devore misye poutèt erè sa li fè a. Misye di, O, mon wa, mwen menm ou fè sa wi! Mwen gen 10 an depi lè m ap travay avèk ou. Poukisa se mwen w fè sa? Silvouplè, wa, ban m 10 jou avan w lage m pami chyen yo. Epi wa a dakò avèk misye, li bay misye 10 jou. Sèvitè a ki al kote gadò chyen yo, li parèt kot gadò chyen yo, li di konsa, Mwen vle sèvi chyen yo pandan 10 jou sèlman, èske w ap dakò avèk mwen? Gadò chyen an ki pa di anyen, li di, Enben oke, pa gen pwoblèm. Sèvitè a ki ale kot chyen yo, li kòmanse fè ti netwayaj, bay chyen yo manje, pran swen chyen yo, benyen chyen yo, bay chyen yo lanmou, eksetera. Kon 10 jou a rive, wa bay pèmisyon pou yo lage sèvitè a pami chyen mechan yo, pou chyen yo devore sèvitè a. Yo lage sèvitè a pami chyen mechan yo. Lè wa gade l wè chyen yo ap niche pye sèvitè a, li di, O! Sa k pase avèk chyen m yo? Sèvitè a reponn wa a, li di, Mwen sèvi chyen yo pandan 10 jou sèlman. Yo pa bliye okenn sèvis ke m te fè pou yo. Sepandan, mwen sèvi w pandan 10 an, mon wa. M pa janm fè yon erè pandan 10 an sa. Men grenn jou m resi fè erè a, ou gentan mande m pou yo lage m pami chyen mechan yo, pou chyen yo devore m, mon wa. O! Apre sa, wa a vin pran konsyans, li bay lòd pou yo libere sèvitè a. Sa se yon mesaj pou tout moun ki bliye sa yon moun te fè pou li. Men imedyatman moun sa fè yon erè, pou moun sa, li pa t janm fè anyen. Se te frè ou, zanmi ou, John Kenner Tumor, François.